Bonswa tout moun, kòman nou ye? Jodi a nou vin debat 5 pwen ki enpòtan pou ou dan lavi. Premye bagay ki se zanmi, dezyèm bagay ki se lanmou, twazyèm bagay ki se siksè, katriyèm bagay ki se konfyans, senkyèm bagay ki se dezespwa. Ok, avan nou antre nan sijè prensipal la, n ap mande ou menm ki poko abòne avèk chanèl la, fè sa pou nou kounya silvouplè. E pandan w fin fè l la, ou ta tou bay like la, nou t ap twouve ke ou se moun ki pi janti sou chanèl la. Ok, premye pwen n ap devlope pou ou ki se zanmi an. Pa janm fòse fè zanmi. Depi w ap fòse fè zanmi, w ap rive pi devan, w ap echwe. Paske m sonje, pandan ke m t ap viv, m te gen detwa moun mwen te, detwa ti zanmi, m te konn toujou pral lakay yo. Chak jou m vini, m vin sot lekòl, m fin etidye leson, m benyen, m ale lakay yo, bay blag, bay. Yon jou, manman m rele m, manman m di, ou pa wè timoun sa yo pa janm byen avè w? M di, o, poukisa manman? Li di si yo te byen avè w, pafwa ou menm ou leve w al lakay yo, men yon jou tou, yo t ap chwazi pou yo vin lakay ou. Kounye a, pandan ke manman m fin di m sa, m pa fè l repons non, m reflechi, m di, sa manman m di m nan, e pa manti non. Si yo te byen avè m yon jou tou, yo t ap benyen, yo t ap met rad sou yo, yo t ap vin lakay mwen. Depi lè sa a, m di bon, m ap mache sou prensip pa manman m nan. Paske manman m di konsa, e pa janm fòse fè jan de zanmi sa yo. Paske zanmi se yon bagay ki natirèl li ye. Ou pa benyen ap fòse pou fè l. Se yon bagay ki natirèl, depi ke ou byen avèk moun nan, moun nan li menm li mete l nan yon pozisyon tou pou l byen avè w, n ap fonksyone 50-50. Ok, dezyèm bagay ki se lanmou, nou vin debat avè w. Lanmou kisa l ye? Pa janm fòse yon moun pou moun nan viv ansanm avèk ou. Paske lanmou se yon bagay, se de moun ki konekte ansanm ki viv. Paske depi w ap fòse pou moun nan mete l nan pozisyon pa w la, w ap rive pi devan, ou menm w ap fòse, w ap rive pi devan, ou gen pou wont. Pa janm eseye fòse sa. Paske depi w ap fòse moun nan, w ap di moun nan, e tèl jan fèt tèl manyè, mete w nan pozisyon pou fonksyone, pi devan w ap wont. Paske lè moun nan kouri kite w, sa la w ap di l la, li pa enpòtan pou li. Li kouri kite w, pi devan w pral reflechi, w pral wè ou manke anpil valè. Lè sa e pa vre non, se moun nan k pa bon k kouri l ale, ki rann ke ou pral wè tèt ou, se nan tèt ou se ou menm ki pa bon non, pa janm fè l konsa. Depi w wè moun nan pa ka viv, kite l ale. Kite l ale, se pa pwoblèm pa w, se pwoblèm pa l. Ok, twazyèm bagay ki se siksè. Siksè se youn nan choz ki plis enfidèl ki egziste. Konprann? Siksè. Si nou pa t konn sa, m di n sa kounye a. Se youn nan choz ki pi enfidèl ki egziste. Ki sa k pase? Gen moun k ap chèche monte valè l, epitou li menm pou l desann ou pou l kapab fè siksè. Men non, lavi pa konsa. Gen yon pwofesè alman ki te di konsa, n'essaie pas de devenir un homme de succès. N'essaie pas de devenir un homme de succès. Essaie plutôt de devenir un homme de valeur. Katriyèm bagay nou pote pou ou, ki se konfyans. Lè yon moun fè w konfyans, li ba w kenbe yon bagay kèlkonk, ou dimwens ke li fè yon aksyon, li vin di w sa, sa l di w la ou dwe kenbe l sekrè, sa l ba w kenbe a tou, ou dwe jere sa sekrè. Paske si l te vle vante afè l, li t ap kouri nan tout lari a, l ap di men sa l sot fè, men sa l sot fè, men sa l sot fè, men sa l sot fè. Men depi w wè se ou menm li rele w, li di w, monchè, men jan de tèl bagay m sot fè wi, oubyen men yon bagay ki pou kenbe m mwen wi, ou dwe gade sa sekrè. Pafwa, lè moun nan di w sa, se Bondye ki mete l sou wout ou pou l vin di w sa. Pafwa, li gen dwa di w sa, ou menm ou pran bagay li a, ou sikile l, ou rann moun nan jwenn lanmò l. Li gen dwa pran yon bagay yon kote tou, ou menm ou sikile l, li rann moun nan jwenn lanmò l. E sa k fè, sekrè se youn nan bagay ki enpòtan anpil. Lè w wè moun nan gen yon konfyans, ou menm, ou dwe fè tèt ou sekrè sa l di w la pou w pa pataje l avèk moun. Oke? Se youn nan bagay ki enpòtan anpil. Senkyèm bagay, pa mete nan tèt ou ou enferyè avèk pèsòn. Kòm, ke l te blan, ke l te nwa, ke l te yon rich, ke l te yon pòv, nou egal. Nou egal. Pa gen moun ki te fèt avèk anyen nan men l. Nou tout egal. Jounen jodi a la, w ap wè moun sa a posede yon milyon, li posede yon pakèt kay, ou menm ou pral di, o, m enferyè a moun sa a, m pa posede anyen. Non, pa wè l konsa. W ap kanpe bò lari a la, w ap wè moun nan ap pase nan yon bèl vwati, w ap di, mesye, gade moun nan, gade jan entèl ap pase nan yon bèl vwati epitou mwen menm m pa ka posede yon vwati konsa. Non. Sa se sibkonsyan sa rele. Sa se sibkonsyan. Ou wè sibkonsyan, se sèvo w. Sibkonsyan se sèvo w. Se li k pou fè w rich, se li k pou fè w pòv. Se li k pou fè w konstwi, se li k pou fè w detwi. Ok? Pa janm mete nan tèt ou, ou enferyè a pèsòn. Kisa k pase? Yo toujou ap di konsa pafwa. Ah, gade kòman yon telefòn pwisan mesye ki parèt nan sou beton an la mesye m poko genyen mesye. Tèl telefòn ki pwisan, e pa vre. Se sèvo ki pwisan. Se sèvo ki pwisan. Jan m te di w la, se li k pou fè w rich, se li k pou fè w pòv. Kiyès ki fè telefòn nan? Yon imen. Ebyen, kòman w pral fè di m se telefòn nan ki pwisan, e pa vre? Se sèvo ki pwisan. Ok? Se sèvo ki pwisan. Pa janm met nan tèt ou gen yon bagay ki pwisan ke sèvo. Ok? Sa se ti konsèy sa m te pote pou nou jounen jodi a. Ok? Yon lòt fwa, m ap mande nou pou nou abòne avèk chanèl la, like, pataje epi kite yon kòmantè, ke l pozitif, ke l te negatif, n ap reponn ou. Ok? Tchaw tchaw, a la pwochèn, n ap kwaze nan yon lòt videyo.